bon fi. Mennaj pa m nan pa bon fi a? Wi. Kòman w eksplike sa? Ban m di w yon bagay. Men m remake tou w ap chòv, anvan m di w sa m ap di w yo, m wè ou kòmanse chòv wi. Tankou nou menm fanmi gason, kòman n fè pa bon konsa? Sa k fè sa? Sa vle di depi nou wè yon fi antre nan fanmi an, fò nou chèche yon bann agiman pou n denigre l? Hein? Kòman w ye menm pitit? Anfòm wi sista, e ou menm? Mwen la wi, m poze m. W ap fè bèl fanm manman. Konnen, m ap fè efò, m pa ka lage kò a nèt. Pa okipe w. Kòman sa ye pou menm ak Alix menm? Tout bagay trè byen, men bò kote pa m gen ti pwoblèm. Kòman sa? Ou konnen e de jèn legliz nou ye, nou poko ka ale nan relasyon seksyèl. Sa mennen m kòmsi m gon lòt ti zanmi. Ti zanmi? Wi. Ki moun sa menm piti? Pozo wi. Pozo? Sa w gen la sista? Humm pa o. M pa vle tip de moun sa yo pou ou. Poukisa? Pozo. Non m pa vle l. Ou ka gen yon ti zanmi vrèman, men se pa Pozo. Men ou konnen tout konsèy ou ban mwen, mwen pran yo paske m mèt di m konsidere w kòm yon sè. M pwomèt ou, m ap rele l epi m ap kraze sa. Mwen swete w jere sa. M ap fè sa sista. Ti cheri vin ba lo silvouplè. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm wi, gras a Dye, e ou menm? M anfòm. Yon ti enfòmasyon m t ap mande w wi. Ou ka pale wi. E pa ou menm ki rete bò kay Pozo a? M kwè sa. Bon, m pran nouvèl ke m tande l mouri, èske se serye? Jan w tande a. M tande l mouri dèyè barikad. Èske se polis ki tiye l oubyen? Non, ou konnen ti mesye Akayè yo ki nan mouvman kanpe dèyè barikad la. Yo pa nan brake moun, ransone moun. Li menm li annik vini, se sa l ap fè epi li egzekite. Humm, depi sou fòm figi l. Bagay sa se yon rèv li ye pou mwen. Men m p ap twò rete non pitit, m pral tcheke yon bagay pou demen. Ebyen ok kòkòt. Mèsi pou nouvèl la. Dakò cheri. An, si se konsa misye mouri, li byen mouri. Paske ti mesye Akayè yo pa vòlè, yo se revolisyonè, yo p ap janm kite yon lòt moun sot lòt kote vin sal imaj yo. Mesye, sezi bagay sa. Alex, m pale w. Ah, e lè m fin rive la ou te ka rele m? M pale w monchè. Eh, m ap tann ou rele m depi lè ou wè m ou pa rele m. Wi, men se pa yon pwoblèm. Ou wè Pozo mwen? Pozo? Ah, e ou k t ap okipe Pozo? Pa pale monchè. Epi, m pa nan pa pale. Pozo mouri nan friz moun nan vòlè nan barikad. Kisa? Jan w tande l la. Ki Pozo? Pozo pa m nan wi. Pozo konn ap kraze w la. Kisa w di m la? Li mouri nan barikad vòlè. E mwen pou okipe kounya wi. Sa gentan pale m prese nan m pale. Gèt. Si Pozo te konn bay jan m wè la l pa ret moun ankò. Men gwosè Pozo wi, ti bout kout ti rasis sa ankò wi. E mwen pou l okipe kounya. Ah dat sa map tann Sandra, Sandra metem kanpe la, e pa dat men banm. Alo Sandra, e m nan riyèl la lontan sa map tann ou, e m kanpe lontan sa, se ou map tann. Ebyen ok map tann ou kounya. Dakò. Wi mesye men mwen wi. Ah map tann ou lontan sa. Wi sa fè lontan. Paske ou te di ou bezwen m donk m kite aktivite m e malgre sa m wè ou pa ponktyèl menm. Oh kòman sa? Non paske map tann ou lontan. Bon m pa gen tout esplikasyon sa yo pou m ba ou. Anfen mwen menm m vin kote w la pou m pale de lanmò Nadine nan ansanm avè w. Kòman lanmò Nadine? Wi Nadine. Men nan kisa wap mete m la kòman sa? Sa sa vle di? Kòman sa sa vle di a? An Nadine annik rete l mouri konsa ouvè bouch ou sa sa vle di? Mwen menm si tout fanmi l ap met dlo nan bouch li pap chèche konn kòman l fè mouri mwen m chèche le bon Men map di w byen kiyès ou ye pou detèmine ki mò Nadine mouri? E doktè lejis ou ye? Kisa w ye? M pa konprann nan kisa wap mete m la? M twouve egzajere machè. Nan kisa wap mete m la? M pa konn sa wap di m nan jiskaprezan. M jis vin sou dodo la pou m fè w konnen ke se youn nan fanm ou yo k touye Nadine, se sa m vle di. Men si w ka vanje a fanm nan k fè l la, vanje, men m pa konn anyen nan sa. Pa gen cho, m ap vanje a nou tout. Ou kòman nou tout la? Pa gen pwoblèm, m ap vanje a nou tout. Atouve nan bon je. Paske w konplis nan lanmò a tou. M pa konprann. E ou menm ki ba l manti ki di w pa t gen fanm. Ou te di l ou pa t gen fanm. Ki prèv ou genyen pou w ap rakonte m tout bagay sa yo? W ap di m dis, w ap di m dat. Fanm pilat mwen e nan nò m soti. Sa e nan bouda w. Ou pa ka poze m kesyon. W ap vin di m kòman m fè konnen, kòman m fè konnen kisa? Ban m di w byen. An sa e nan bouda w, sa vle di ke. Kòmsi se presyon w vin ban m la. Ok, m pa gen pwoblèm. Ebyen cheri w gen pou jwenn ak tout fanm. Atouve nan boje. Lè m pa konn pè anyen, m pa konn nan kisa w ap mete m la. Nan ki madigra w ap mete m la. Nan ki madigra m ap mete w la? Pandan w se ton fi gwòs pitit moun yo mouri an. Ou pa konn nan kisa m ap mete w la? Kisa w Pa gen cho cheri. Kisa w pral detèmine? M pa konn sa w ap di m la jiskaprezan. Machè fè sa w konnen, fè sa w konnen an. E m ap tann ou. Pa gen cho, mwen m ap aji ok kòkòt. Ou mèt poze w. M twouve manzè raz wi menn. Manzè mete m kanpe kite aktivite m. Yow, e mwen k konn sa m t ap di l si m pa t nan lari. Oh, Kalezo. Oh, he, Dija. Ou pase lè w fè kòmsi w pa wè m. Ololo koloke, m pa wè w non, m gen plizyè bagay nan tèt mwen. Gade tan jènjan. Ayayay. Kounya, e w pa janm di m kiyès ki mennaj ou? Monchè, m pou kò m. Men, Bondye fè m a de fanm wi, Bondye fè m a de grimèl, men w pa wè yo. Oh, men de sa e de grimèl yo, yo sèvi m. Ou twò ap ranse. Kounya w pa gen fanm vre? E ou menm? Kiyès ki mennaj ou? Ah monchè ou konn mennaj mwen deja monchè. Paola monchè. Oh. Paola k mennaj ou? Wi Paola, Paola ou bon konsa. Ebyen, gen de bagay m pa ka di w kounya. Pou m di w fò w tou prepare dlo sèl ou. M fèk ko wè, m fèk m fèk wè Paola yon kote la. Talè, kibò, kibò, kibò? Hey, m pa vle lanmò fèt. Ah monchè, sa w fè la? Zanmi m pa vle lanmò, aprè sa ou pral di m kriminèl? Non monchè. Oh! M ap ba w kòb, m ap ba w kòb. W ap ban m kòb, eh! M pa p tiye moun, m pa p fè moun fè lanmò. Zanmi m, poze w, lè m ap rive sou a m ap di w tout bagay nèt. Sa w fè la menn? Ayayay, fò m di w poze w, poze w. Eh! Poze w. Kalezo. M ale, sa m, oh, e anba Paola w al tonbe, ok. Kalezo! Ah, kyèt, mesye, sa m ta fè la menm? Bon, misye ransè l ye wi, men, m pa ka pran sa alalejè non menn. Avan frè m nan rele m, li di m bagay sa. Kouzen Calix. Monchè, m anvi wè w twòp. M p ap ba w manti, lè tati Èmi di m m ap vin ret la ansanm avèk ou, kouzen, m fè 2 jou m pa dòmi. M pa dòmi non, kouzen. Kouzen, mesye, m pa ka tann kilè pou m vin isi, pou m vin ret ansanm avèk w la. Kouzen, m tèlman ap tann ou anfen, paske ou konnen m la pou kont mwen. Ok. Ou konprann, kouzen, m p ap ba w manti. Tout sa m gen la pou ou nèt. Bon, m pa gen anyen m ap sere pou ou, rad, manje, bagay, wè tout bagay pou ou nèt kouzen. On sèl bagay. Se konsa fanmi fonksyone tou kouzen. Paske nou menm nan fanmi nou, nou konn viv. Kouzen, on sèl bagay. Depi w fè m pral gen pwoblèm ansanm avè w. Kisa l ye, kouzen? Antre nan bagay mennaj mwen avè m. Oh! Kouzen, ou pa ka kouzen m pou gen mennaj ou, m pral pran l kouzen. Sa m fè mennaj ou kouzen? Monchè aprann. Ou wè kouzen m wi monchè. Sa k pase, sa k pase? Sa vle di sa k pase ant mwen menm a mennaj mwen, ou pa gen dwa antre ladan l. Oh! A kouzen, poukisa ou pa t ap menm bezwen di m bagay konsa kouzen? Kisa m pèdi nan afè w menm avèk mennaj ou? Sa fè ta di m te plis renmen m, paske l fè byen l pa pou mwen, l fè mal li pa pou mwen kouzen. Ou konprann? M pa de sa k regade m kouzen. Kouzen, e sa k te fè m gen anpil pwoblèm la Sony, papa? Sa pase? Kote li? Kote li? Oh, a monchè, m pa manman m voye misye Lèziwa monchè. Lèziwa? Oh oh. Tèt chaje kouzen. Misye pa janm p ap veye bagay mwen menm a mennaj mwen non. Ebyen kouzen, si se pou sa mwen avèk w ap fè vye tan la kouzen. N ap fè vye tan kouzen, n ap viv kouzen. N ap viv. An palan de sa kouzen, m gen mal rankontre l nan wout la. Vrèman? Wi. Bon, w ap tou fè konesans. M ap kontan wè kouzin mwen, kouzen. M ap kontan wè kouzin mwen. Bon ti bagay, papa. Ah, m konnen w pa pran zòrèy. Non, m konnen sa ye. M konnen bon ti bagay, bon ti grenn. Enben, sa m ap fè, m prale la, m pral lè m tounen la, n ap jwenn ou epi tou pou n fè konesans, monchè. Pa gen pwoblèm, kouzen. Mwen m ap rantre anndan, m ap. Enben, degaje w non. Degaje w. Repoze w, papa. Pa gen pwoblèm, papa. Tèt chaje. Antre non medam. Kay pou nou wi. Kòman nou ye menm medam? Byen, kòman? Nou anfòm? M tèlman kontan wè nou la. Ah cheri m nan kouzen la. E vre yo rele non kawòt. Mwen prezante wi. Kouzen! Pablo! Wi kouzen. Vin non. Oh kouzen. A pa kay la plen moun. Wi. Tèt chaje. Kouzen, m ap prezante w Paola. Paola, m ap prezante w Pablo, kouzen. Anchante Pablo. Anchante Paola, m kontan rekonèt ou wi. Mwen menm tou. Antouka kouzen, m felisite w pou chwa a wi. Bon ti grenn kouzen. Bon bagay kouzen. Ou wè bagay yo? Bon bagay. Se ti zanmi w, ti fanmi w? Non, kouzin mwen. M santi nou ti jan mare, sa k ap fèt? Non, m pa mare. Fò w alèz wi, depi w rive la ou dwe alèz ok. Li konn sa kouzen. Ebyen kouzen m ap voye kout taksi anba dakò? Ah men ok kouzen. Ok kouzen pa. Pa gen pwoblèm. Yeah. Bye bye. Kouzen m gen nou bòn ane. Oh mèsi cheri. M swete w sante, pwosperite tout te yo pou ou. Ah, tèlman bèl manman cheri. An pasan cheri, ou konnen m te ba w yon, m te ba w yon lè dizon. Ou pa respekte. E m te gentan gen yon lòt randevou, matant mwen te voye m al jere yon bagay pou li. Men se yon bagay m ta fè ki fè m poko vini, m panse w ka konprann sa. M konprann sa cheri, m pa bezwen panse lòt bagay, tande. Mwen se ke n ap pran yon lòt randevou nou ka pale plis. Kouzin, w ap eskize kouzin mwen wi, paske m te gentan gen yon lòt randevou, epi m te bay pawòl la yon lè, malerezman l pa t vin nan lè a. M panse n ap pran yon lòt lè pou nou pale plis. Ou pa fache non cheri? Ah wi, ok. Ebyen, n ap fè sa yon lòt fwa cheri. Ok. Ok, orevwa. Bye bye. Cheri, Paola, vini pale w. Kouzin, ban m yon segonn silvouplè. Men mwen, cheri. Cheri, ban m di w. M sonje dènye ma lè nou t al nan bar la, nou te pale byen pwòp. Cheri, li lè pou fè m konfyans. Poukisa w oblije ap vin la ou akonpanye avèk kouzin ou? Poukisa w pa vle fè m konfyans, cheri? Baby, ban m di w, se pa konfyans m pa fè w. Men m tou, kòm m toujou di w sa, pastè a toujou di legliz la lè de jèn renmen fò yo evite ale nan yon andwa ki diskrè a de pou yo pa tonbe nan fònikasyon. Se tout sa yo m ap evite. Wi, m konprann men cheri, fò w fè m konfyans tou. Sa vle di e pou sa w voye m ale la? Ah, bon, an kèlke sòt, se pou sa. Paske m pale w pou sa deja cheri, m pa alèz, m pa alèz, fò w fè m konfyans. Kisa l ye? M renmen ansanm avè w. Ou ka vin lakay mwen pou nou ansanm a de. Kisa ki pwoblèm ki gen nan sa? Anben ok, m ap jere sa. W ap jere sa cheri. Fò w pa fè m soufri. Dakò. Pa fè sa. Bye bye baby. N ap pale. Ok. Salye manmi tande. M ap fè sa. Ou mèt ale, m pral kote moun yo la. Konsa wi. Sa k ap fèt? Anfòm. Konsa w t ap rele m nan? Eskize cheri, se ou konnen. M te tèlman santi m cho, se sou la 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 kòmanse. Okontrè, se apèn m pa antre, m antre la, ou konprann? E m chanje m poko chanje. Aprè sa? Yeah. Pa di m jan w bèl la, pa di m se ka ou prale la non. Non baby, ou konnen bagay la e pou w sèlman li ye. Pou mwen sèlman? Wi. Mwen menm sèlman k ap jwe nan jwèt sa. Mwen konsa m di w. Oh my God. On fanm! Ou konnen fò m toujou mete m fre pou ou. Yeah, m kontan sa cheri. Mwen renmen jan w abiye a. Bon, okontrè, wè m pa abiye. Se sou plaj m sòti cheri, m abiye. E vre? Yeah, okontrè, m apèn parèt avèk machin nan la, m fè yon ti poze la. Men ti rad woz lan, men ti tchaniz lan. Sa pa ka lòt ke Paola. Kouzen m pale avè m se vre, li di m pa foure bouch nan bagay li menm avèk mennaj li. Men sa, fò m di l li. Kouzen Calix, monchè vini kounya kounya. Men m wè mennaj ou nan kwen mi bò kay Zoula avèk yon blòdè. Kouzen vini kounya, vini kounya. Ou te pale m se vre men sa kouzen m pa ka pa di w li kouzen. Bagay la fè m mal kouzen. Kouzen bagay la ap manje kè m kouzen. Se zantray mwen m santi k ap rache. Vini kounya kouzen. Pa pran tan non, dèyè machin nan yo ye. Ebyen oke kouzen. Siyè, jan kouzen m renmen fanm sa. Paske, m ap mande Bondye padon paske, oh, si Sony fè l, hein, men Kalezo avan yè l di m kareman l wè madanm mwen yon kote, hein, kounye a men Pablo, Pablo fèk vin la, l pa ta ka, l pa ta ka ban m manti.